Yo, Jolikè menm. Madanm Speedo m nan tèlman anfòm frè. Fanm nan gon prestans. Yo, m tèlman renmen fanm sa papa. Baz, m pap janm ka avè w, m pap janm ko. Speedo m son bon nèg li ye dayè nan baz la li ye. Ou pa gen dwa wè nan madanm nèg la men. Ou pa gen dwa pou wè nan madanm nèg la frè m. Woy. Sa misye gen la? Nou ka gate zanmi pou sèl sa wi. Pou madanm Speedo m nan? Wi, Speedo m se patnè nou. Eh, menm si sa. Bon, depi fanm nan renmen m, m renmen l. Ki bagay sa? Èske se vre vre? Vrèman? Sèl sa, sèl sa. Ou wè, pou respè. Pou respè m gen pou ou e m gen pou Speedom baz, se sak fè m pa sabote w la deja. E vre? M tap sabote w. Ki la, anfòm? SPIDOM. Ah, m la menm. Aplike. Misye ap pale yon pakèt rans men. Ay, sa w konn dezole konsa menm, m wè w tris. Wi men, sa w gen menm? Mesye, m pa sou san m la menm mesye. Ah monchè, ay fò nou ye, pale avè nou monchè. Mwen menm, mwen menm, depi w pa la m gen tristès. Madanm ou menm, Jolikè sot fè m yon derespektan la menm. Ras, Manti Speedom, di m non. Di m, èske l joure w? Pou m al lakay la, m pran ti rad li yo, m fout li deyò. Di m non. Pito w te joure l, te joure m monchè. E kòman manzè vin fè m sot lakay mwen pou granmesi menn, lè m rive kote l la vin di m li gen règ li menn. Mwen lanmwe!